Bonjou, bonjou, fanatik Madam Rachel yo, men Madam Rachel, kòman nou ye maten an? M vin salye nou, kòm dabitid, m toujou fon ti parèt vin pale avèk nou, sitou moman sa yo, nan sitiyasyon ke nou ye la, nou pa konn kilè n ap sot ladann nan, nou bezwen tout moun k ap pote ti enfòmasyon pou nou, fò nou wè yo. Mwen menm, m ta gen dwa fè sa 3, 4 fwa pa jou. Sa k fè m pa fè li, gen de lè nouvèl yo pa bèl, nouvèl yo pa sone byen. Ou oblije fè sa nan sans pou fè YouTube la mache, pou fè fanatik ou yo konnen ou panse avèk yo. W ap pote ti enfòmasyon menm jan ak tout moun ki pote yo. Men kòm mwen toujou di nou, m pa jounalis. Se sa m tande mwen menm, mwen di nou, men kòman pou nou fè, men kòman pou nou fè, men kòman pou nou fè, paske gen de lè tout enfòmasyon yo la. Ebyen, moman sa a ki trè difisil pou ou a, fò w tande son w lòt pou w di, a, Madam Rachel te di lè moman sa yo, nou gon fason pou nou fè l, an nou fè l konsa. N ap tande m kite ti voice pou nou, m kite tout ti videyo ke m tande, m pote pou nou, men chaje lòt bon moun k ap pote pou nou sou YouTube la la. Monchè, mwen di si pa t gen YouTube, kòman Ayiti t ap ye nan moman sa a? Nou t ap pèdi fanmi nou. Aprè konbyen tan? Se lè a nou ta tande. Paske lontan lè pou te fè yon ti apèl videyo e telefòn, yon ti kòl telefòn pou rele fanmi w, se pou al chita nan teleko. Moun sa li menm ki chita, ou chita, w ap tann moun nan rele w. Gen de lè l nan travay, li te konnen l te gen randevou avè w a 5 è daprèmidi, poutan travay li mande l pou l fè inèdtan ankò. Li gentan pèdi lè a. Ou menm ou chita la sou ren w. M gentan pase tout bagay sa yo wi. Mari m te vini isit avan m. Ebyen mwen menm lè pou m pale avèk li potko gen telefòn sa yo. Premye telefòn mwen se te Aitel. Lè m vin gen Aitel, aprè Aitel m vin genyen ti 2004 la. Ti telefòn 2004 la te trè enpòtan pou nou. Sa k fè sa, se te premye ti telefòn, m ta kapab di dezyèm, paske Aitel te la avan. Comcel vin vini, ti telefòn 2004 la vin vini. Ti 2004 la, ou mete 30 dola ladan l chak mwa, ou ka fè ti apèl avèk moun ou gen deyò yo, nenpòt kote moun nan ye a, ou ka fè ti apèl avèk li. Tanzantan, w annik rele li, on minit te koute 1 dola. Sa vle di si w met 30 dola, ou gen nenpòt 30 minit, ou ka pale avèk on moun. Li pa t move. Donk, lè l vin vini konsa, tout moun kontan. Ebyen, yon moman, ti 2004 disparèt. E se te li menm ki te vrèman telefòn pou ta di, vye tout ti malere, malerèz ki potko ka achte telefòn, te kòmanse avèk li. Te gen anpil moun, wi, ki te gentan genyen l. Men lè l te fèk vini, te plis biwo leta yo te plis itilize l. Nan sans sa a, ou menm lè w ale tou, yo te vin mete l pou tout moun achte, m te vin gen youn ladan l. Bon, li te trè bon. Men lè w gade pou wè, pou m montre w peyi a, se yon peyi ki di trè trè difisil pou l devlope. Nan ki sans pou l devlope? Li pa kapab. Paske tout sa yon moun kòmanse, menm moun ke ou ta di k ap bagay la vin fè l byen an, ebyen ki sa l wè? Li tonbe rache bagay la, pote l vann kote l konnen l ka fè degouden sou li. Li te gen yon ti antèn yo te mete nan poto elektrik yo pou ti telefòn sa a. Se te yon ti aliminyòm li te ye. Pèp la tonbe rache l pou l al vann kote l konnen pou l al vann nan, ti aliminyòm nan. Te gen yon ranje poto fè ki te kenbe tout kalite drapo ki sot depi Petyonvil rive jis Aviyasyon. Ebyen, tout poto limyè sa yo, tout ti poto sa yo, se te yon seri de ba fè. Ba fè sa yo, se te tankou fè tiyo lontan, fè tiyo an fè yo, ti bout tiyo an fè yo. Pèp la ranmase tout leswa, l al vann li. Pa gen yon moun ki konn kote bagay sa yo pase. Te genyen tou ego yo, te gen yon seri de bout fè sou li. Yo demoute tout ankò, y al vann li. Sa vle di, devlopman peyi sa a, se pa yon bagay ki fasil non. Men n ap swete, jan y ap touye, y ap kraze a, m gen enpresyon gen yon jou k ap rive, fò moun yo frape pye yo atè pou yo di non, fò sa fini. Tout moun k ap lapriyè pou fanmi, k ap lapriyè pou tout pitit ou, pou fanmi w, pou fanmi w ka jwenn yon soulajman nan pwoblèm ke n ap andire. M kapab di toupatou, paske a nenpòt moman ou la ou Amerika, timoun nan al lekòl, li pa safe, yon moman ou tande yo tire, tèl kote te gen 30 konbyen timoun ki mouri, gen pwofesè k ap mouri, ou nan travay la w ap mouri, tout bagay sa yo ap pase lemond antye, se pa sèl Ayiti. Donk nou menm fanmi m yo, sa m kapab di nou, pwoblèm nou genyen, nou tèlman te renmen moun, nou tèlman renmen pitit nou, nou renmen vwazinay, nou renmen tout moun ki bò kote nou, se pa t ide nou sa, pou nou t ap rale manchèt, pou n ap fè tout sakrifis sa yo, sa pa t nan tèt nou. Men nou soufri, nou soufri, se pa yon bèl bagay. Nou konnen lemonn ap gade nou, se pa yon bèl bagay. Se sa nou mande tou. Pa wè pitit vwazinay la, pou te panse, paske l te gen yon ti bagay li t ap mennen, ti vi yo kòmanse chanje pou met nan tèt se yon gang li ye, pou fè sa w konnen an avèk li. Li pa bon. Fò w al chita pou pale avèk li. Paske nou gen timoun ki viktim deja wi. Nou gen anpil timoun ki viktim nan sans sa a. Paske timoun yo, yo nan zòn nan, yo ka chita nenpòt kote avèk yon zanmi, yo pa konn ki wòl zanmi an. Poutan zanmi an ladan l, ebyen lè lapolis la vini, li pa poze keksyon. Li pa mande pitit kiyès ou ye nan zòn nan, kiyès ki konnen w, pran ou, mache nan zòn nan pou l al mande ki moun ki rekonèt ou avan l touye w. Sa a pa bon. Moun nan annik vide bal nan lestomak timoun nan, timoun nan mouri inosan. Gen anpil manman k ap kriye, k ap kriye, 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 ki pa ka pot tèt yo vini la paske mo gang nan li pa sone byen nan zòrèy yon manman ki pa t espere sa pou pitit li. Manman yo, m konnen n ap kriye, n ap soufri paske menm lè w tande gang nan rele gang, men se yon manman ki te fè l. Manman sa a, papa sa a, se yon kòd ki mare vant yo. Yo gen dwa la sou ou pa konnen non. Yo gen yon tranche, yo menm tou yo p ap viv tout lavi yo. Y ap mouri avan lè yo. Akoz kisa? Pitit sa a yo te gen espwa sou li a, ki pou te antere yo a, pitit la vin mouri. Ebyen, gwoup gang Kanaran an, li kenbe yon seri de moun nan men n an otaj. Lè w rete ou di bon tout kote vini avèk yon modòd ki se bwa kale, bwa kale. Bon, nou menm, nou oblije di, nou pa di l bon non, nou pa di l bon. Nou reziye nou avè l paske pa gen leta, pa gen jistis, pa gen anyen, pa gen moun ki wè nou. Gade kantite moun ki te nan men yo, yo kidnape, yo pa janm lage moun yo. Si w wè eta moun sa yo vini mezanmi, m ap kite videyo a pou nou, pou nou kapab gade videyo a. Aprè sa mezanmi, m konnen gen anpil moun ki gen fanmi yo nan zòn nan, y a panse avèk yo paske moun sa yo mande anpil swen ka doktè, yo mande anpil moun ki pou fè ti moral avè yo, chita kote yo, pale avè yo, pou wè si yo vin nan nòmal yo. Pase moun sa yo, yo dou moun. Ou konn rete konsa, ou gentan wè w mouri deja. Sa se mò a ou ye, ou te leve ankò. Moun sa, lanmò pa fasil pou l pran ankò non, paske l te mouri deja wi. Se yon mò l ye pou sa l pase. W ap gade yon ti jèn fi ki chita, yon timoun wi, pou mechan yo pran pitit la pou yo kenbe l nan raje a, pou w wè eta pitit sa vini, tèlman pitit la mèg, tout moun yo seche, menm gang yo k ap mouri a la, ou pa wè zo pye yo, zo vant yo, zo lestomak yo, pa gen manje vrèman non, men se tankou ou ta ka rele, bon mwen m pa pral rele l dyab paske se sèl Bondye ki konn sa k ap fèt la, m pa ka di l non an, li pa gen non, sa k ap fèt la, m pa wè l gen non. Paske eta moun yo fini an, èske se yon mal nou te fè n ap peye, kisa l te ye? Non, m pa kwè se sa l ye. Se sèl Bondye, se sèl lapriyè ki pou retire nou nan sa nou ye, paske gen yon bagay. Gen yon bagay, gen yon bagay, nou pa konn kote l sòti, men gen yon bagay. Paske nou pa t espere nan tan sa a, nan tan modèn sa a, nan tan tout peyi ap devlope, nou menm pa nou an se nan eta sa a nou ye. Li pa bèl non pèp mwen yo, li pa bèl non fanatik mwen yo, li pa bèl non pitit mwen yo, zanmi m yo. Non, fò nou gade, m ap kite videyo a pou nou gade pou nou wè kòman moun yo boule avèk bagay plastik yo lage sou yo, gade yo, gade yo pou kont nou. Kidnape l se kòb wap fè avè l poukisa w oblije chwazi mete l nan eta sa gade nan ki eta nèg sa yo mete moun yo kidnape gade gade moun yo kidnape gade moun gade moun nèg sa yo kidnape yo boule plame moun yo plame moun yo nou sot lopital avè yo yo panse yo gade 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 plame moun yo gade gade do moun yo gade sa nèg sa yo fè moun mesye gade gade men tout popilasyon la tout moun yo la. Men gen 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 anpe jèn dam, gon jèn ti demwazèl, men jèn ti demwazèl sa a, pou wè kòman nèg yo, nèg yo, nèg yo maltrete yo mezanmi ah. Sa e sa e nèg sa yo ki fè tout krim sa yo sou depatman an, tout moun sa yo gen moun nan nò ladan yo, gen moun santral, gen moun lwès, tout moun sa yo la avè nou. Nou te vle mete popilasyon an konfyans pou nou te moutre yo tout moun sa yo e nan men nou yo ye. Epi pou yo te rete tèt frèt, paske pa gen youn nan yo k ap gen anyen, tout moun ap al retwouve fanmi yo san pwoblèm. Ok, tèt frèt. Ok fanatik mwen yo, nou mèt gade videyo nou, Tanzantan ouvri l, gade l pou nou wè, paske nou gen fanmi, nou gen zanmi, nou gen tout moun ki nan zòn kote nou sòti. Gade kiyès nou gen ladan, menm lè nou pa t gen moun. Men panse pou nou wè sa k ap pase nan peyi a, èske s on bon bagay, li pa bon. Se Bondye k fè tout moun sa yo sove, yo pa gentan mouri. Ok fanatik mwen yo, mwen pap ret anpil, mwen jis kite videyo a pou nou na gade l. Mèsi bokou fanatik mwen yo, babay, pa bliye abòne a chanèl Madam Rachel la, paske m ap toujou panse avè nou pou nou vin pataje ide sa yo ansanm. Pa bliye klik sou videyo a pou mwen chak lè nou fin gade l, mete ti dwèt nou sou ti pous nou wè k kanpe anlè a, se li menm ki pa m nan sa w wè m ap fè pou nou an la. Mèsi bokou, babay, a la pwochèn.